About YouTube. Kòm nou konnen jodi an, ki jou l ye? Se jou dimanch, ok? Nou pote yon bèl videyo pou nou, ki se yon vlog. So, m ap vlog jodi an, m ap try, se premye fwa m ap fè li, ok? Pou kounya mwen nan lanmè, m ap vibe, weekend rete weekend, yon weekend pa yon jwèt, ok? So, but now, m ap montre nou sa m ap fè next, ok guys? Yeah guys, this is the water right here, and the people is right here. We have most of the people here. Nou gen anpil moun. So, men dlo a, men dlo a, men dlo a. I'm gonna show you guys my brother soon. Kounya nan mache, kòm nou ka wè la. The water, it's beautiful. Okay, beautiful. Dlo a vrèman bèl. So, moun yo ap pran ti solèy yo. Ou konnen. So, m te di ke m ap fè yon ti vlog pou nou. Pou nou te ka enjoy. Cause m pa lage anyen sou chanèl la. Byen, m kwè ke anpil moun ap kontan ti videyo sa ke m lage a. Guys. Men guys, pa bliye pou nou kòmante anba videyo an, pou nou fè m konnen ki videyo pou lage pou nou. Ban m yon like. Pataje l avèk tout zanmi fanmi nou, guys. Epi rete. Pita m ap ba nou yon ti vlog ankò de nou prale nan buffet. M pa twò konnen jan yo di li, but se konsa m konnen l. Nou pral nan buffet pou nou al manje. That was my birthday, guys. M ap fè nou konnen birthday mwen pase deja. Se te 14 septanm. Kounya nou ka nan 18 yo. Si m pa twonpe m. Ok? So yeah guys, se dlo a. Moun yo ap enjoy, moun yo ap vibe. Pa tèlman gen moun ki bò sa. Lòt bò a gen plis moun.